Yon gwo atak kont peyi Venezuela, sa li pase nan nòdwès peyi sila, yon gwo eksplozyon ki mete nan moman m ap pale avèk ou a la peyi Venezuela sou 2 ran. Prezidan peyi sa, Nicolas Maduro, le président très contesté, te konfime atak sa kont pi gran rafinri petwòl ke peyi Venezuela li genyen. Nan moman m ap pale avèk ou a la, anpil ankèt ap mennen. Mete sou enfòmasyon k deja bay deja, ke nan videyo sa m pote ba ou, kiyès ki ta responsab gwo eksplozyon sa kont peyi Venezuela, ak kisa yo atake peyi Venezuela la, èske peyi Etazini ta gen dwèt li tranpe byen long nan atak sa k fèt la kont peyi Venezuela? Epi mwen te anonse w deja ke peyi Etazini te voye yon gwo pinga bay peyi Iran ki ta gen entansyon voye misil, voye gaz nan peyi Venezuela. M te di w ke yo te anonse ke yo t ap eksploze misil sa yo kèlkeswa kote ke yo ta pase. Ebyen, Departeman de la Jistis la nan peyi Etazini, nan tèt kole ak Departeman Deta peyi Etazini, anonse la ke peyi Etazini sezi, m ta renmen w pran san w pou w ekri sa, 1.5 milyon baril petwòl ki ta prale nan peyi Venezuela, sa pa ko janm anyen non men tou, yo sezi la. Plizyè kagezon misil peyi Iran ta pral voye tonbe la nan peyi Venezuela jan yo te anonse sa. Mezi sa yo se kèk pami sa Etazini deside pran la avan eleksyon yo rive la nan anviwon 3 jou nan peyi Etazini pou mete presyon bokou pi plis sou peyi Iran ak peyi Venezuela. Ki reyaksyon peyi Iran pral genyen aprè misil sa yo ki vann trè chè, aprè tout gaz sa yo la ke Etazini sezi pou yo? Anndan videyo sa a, m tèlman pot detay pou ou, se yon bagay grav. Si w ka chita, chita. Si w ka kouche, kouche paske jodi a, e kòm dabitid, ou pral aprann anpil bagay avèk nou. Gwo bonjou, gwo bonswa, mwen se Wisly Jean. Depi w wè m rantre lakay ou, se tou souriyan paske se vide enfòmasyon sou ou, mwen m pa jwe avèk sa. Pa bliye si w poko abòne ak chanèl sa, pa ale san w pa fè sa pou w pa rate youn nan pwochèn sòti nou yo, men tou chak fwa ou manke kite yon pous, ou di w renmen videyo sa, ou fè n al fouye plis pou n pot enfòmasyon ba ou, e m pap ba w manti manman kè m ap debòde ak lajwa. Mwen menm mwen gen yon grenn kesyon pou ou, pandan ke kesyon sa l ap boulvèse lespri m. Depi lè w konn batay sa li egziste depi 1998 ant peyi Etazini e peyi Venezyela, se kilè batay sa l ap sispann? Si Donald Trump pa ta reyeli prezidan, alò jan Donald, jan Joe Biden li konprann batay sa ak peyi Venezyela, ta sanble se menm fason ak Donald Trump. Sa vle di kisa? Ki son lòt prezidan k vini, batay sa l ap still egziste ant peyi Etazini e peyi Venezyela. E anpil moun ap konprann ke le fè ke gen anpil pami grand nasyon nan mond lan, tankou Larisi, Lachin, k ap sipòte peyi Venezyela, èske yon bon jou peyi sa yo la p ap fini pa mete men? Prezidan peyi Venezyela, Nicolas Maduro, le président très contesté, li te bay yon konferans de près nan palè peyi sa a, nan kapital Venezyela ki se Caracas, lè l anonse la yon atak teworism kont peyi Venezyela, yon gwo eksplozyon sa l pase nan Amwey ki sitiye nan nòdwès peyi Venezyela. Li fè konnen ke atak sa li fèt ak yon gwo bout tonton zam, men l pa presize ki zam silvouplè. Li fè konnen ke eksplozyon sa ranvèse la, li vide atè yon tou ki te gen petwòl, ki gen menm epesè metal, alò ki plis menm pase yon char de guerre, sa yo rele tank lan. Li pa t presize ki zam vrèman ke yo ta itilize kont gwo bout tonton rafinri sa a, men l fè konnen ke atak sa a, se ta gwoup moun ki kole sere ak Juan Guaido, ki se dezyèm prezidan an, ke anviwon 60 peyi nan mond lan rekonèt kòm prezidan Venezyela, nan plas Nicolas Maduro ki se chèf de fil opozisyon peyi Venezyela a. Donk, se ta gwoup moun ki kole sere ak mesye sa a ki ta fè atak sa a, selon sa Nicolas Maduro l fè konnen. Li anonse ke anpil ankèt ap mennen la pou ta konnen ki zam ki ta itilize kont rafinri sa a nan nòdwès peyi Venezyela. Rafinri Amway sa a, li fè pati de pi gwo konplèks petwolye nan Paragwa la nan peyi Venezyela. Li se youn pami sa k pi gran nan mond lan. Sou papye sèlman, li gen yon kapasite de 950 000 baril pa jou. De lwen pa rapò a sa te konn fè dan le tan. E pou listwa e pou laverite, peyi Venezyela jodi a, ke kriz sa la, grand nasyon, gwo ponyèt sa yo ap kraze, fè degringole, li dispoze de pi grand rezèv petwòl e sa l pwouve nan tout mond lan. Jodi a la yo te konn, alò y ap pwodui anviwon 400 000 baril pa jou. Sa k pa anyen devan 3,2 milyon ke yo te konn fè pa jou, sa genyen 12 an. Donk, depi lè goumen sa ant peyi Venezuela e peyi Etazini, peyi sa a li kraze nèt. Redwi nan pèfòmans li, nan kapasite ke l te genyen. Selon Nicolas Maduro, Etazini ki de mèch, ki nan kole sere ak Juan Guaido ta bay mwayen pou moun sa yo k nan kole sere ak chèf de fil opozisyon sa a ta fè atak sa la kont peyi Venezuela. Le fè ke son peyi y ap detwi e yo kòmanse fè l, plis pase 5,5 milyon Venezuelyen kite peyi sa a depi lè kriz sa a li kòmanse. Donk depi se bagay ki gen kapab bay peyi a manje ki rete toujou, y ap kraze. Daprè sa Nicolas Maduro te fè konnen nan konferans de près sa la ke l ta bay nan palè peyi sa a. Antouka, kilè batay sa a li ap fini? Èske Etazini se prepare l ap prepare pou l fon bon atake pandan ke l ap distrè moun ak yon seri de ti bagay sou kote, nou pa konnen, mwen gon grenn garanti. Nenpòt sa k ta gen rapò ak sijè sa, w ap aprann li sou chanèl sa. Peyi Etazini te anonse, m te di w sa deja, ke y ap detwi la, depi se misil ke Iran vle voye bay peyi Venezyela, m te di w sa deja, ebyen, Departeman de la Jistis nan peyi Etazini ak Departeman Deta anonse la, ke yo sezi plizyè gwo bout tonton misil ki soti nan peyi Iran ki ta prale nan peyi Venezyela, sa pa anyen toujou. 1,5 milyon baril petwòl ki ta pral jwenn peyi Venezyela, yo sezi yo e yo anonse ke yo pral vann yo la ak lòt peyi. Yo te anonse ke y ap eksploze yo, yo vin fè lòt kalkil ka pi bon pou yo sou plan ekonomik, olye ke yo ta eksploze yo pou evite ke sa gen twòp grand konsekans, yo sezi depi se pwodui la, gaz, misil ke peyi Iran ta pral voye, te gentan nan wout la pou al jwenn peyi Venezuela. Yo pwofite anonse atravè Departeman de la Jistis e Departeman Deta ke kèlkeswa moun, kèlkeswa antite k ta nan kole sere ak peyi Iran pou fè ke l ap vann zam sa yo ak peyi Venezuela, men pou m raple w tou, te gen nan misil sa yo ta prale Yemen, y ap sanksyone antite ou di mwens moun sa yo. Avan ke yo sezi zam, misil ak petwòl sa yo, Departeman Dentèlijans nan peyi Etazini te mansyone nan debi mwa a ke 2 hacker iranyen, 2 moun ki tèlman fò nan kesyon enfòmatik ta pral pètibe eleksyon prezidansyèl yo la a nan peyi Etazini 3 novanm si Dye ve. Pwokirè jeneral la ansanm ak Divizyon Sekirite Nasyonal yo te mansyone vandredi a la a ke gouvèneman peyi Iran te vle vann ak peyi Venezuela, non sèlman Yemen tou, gaz ak petwòl san konte lòt peyi ke yo sezi si Venezuela ak Iran gwo ponyèt ya vin pran yo nan men yo. Tansyon te deja ogmante semèn pase a lè yon avyon ki matrikile 747 ki pou konpayi iranyèn, konpayi ayeryèn nan peyi Iran, te ateri nan èpòt Karakas. Yo te debake anviwon 10 kamyon pwodui. Peyi Etazini fè konnen ke yo pa konnen kisa ki te nan pwodui sa yo. Men, yo lanse yon pinga. Si se ta misil ke peyi Iran pase yon lòt mwayen aprè sa ke yo fin sezi la, voye nan peyi Venezuela, y ap atake sou kèlkeswa fòm nan. Lè m te di w ke yo di y ap eksploze misil yo pou yo pa rive a, ou te panse se te jwèt. Si yo sezi 1,5 milyon baril gaz, si yo sezi tout misil sa yo ta pral nan peyi Venezuela men tou peyi Yemen, yo anonse sa, pa bliye m ap pale de Etazini. Li kapab fè l vrèman. Kounya la, kesyon an se, ki reyaksyon peyi Iran pral genyen lè w fin voye 1,5 milyon baril petwòl, lè w fin depanse kòb transpò tout misil sa yo pou peyi enmi w sezi yo? E otorite nan peyi Iran yo te fè konnen ak Donald Trump ke y ap pran revanch yo akoz jeneral Soleimani ke yo te tiye pou yo nan yon atak dwòn. M pa pral di w èske n pa sou wout pou n al sou yon gè. Ou menm pou kont ou, ou kapab reyalize l. Antouka, malgre pa gen eleksyon nan peyi Etazini, yo pa janm sispann voye pye yo tout kote, bay sanksyon e depi y ap fè tout sa k depan de yo pou yo destabilize Nicolas Maduro pou l ta kite tèt pouvwa. Men tou, peyi Iran, malgre anbago a fin leve sou li, li gen dwa pou l vann zam. Etazini kanpe an kwa, li di non. Men sa k mond lan tande, lè w se gwo ponyèt, lalwa pa fèt pou ou. Les lois, si se vre yo la, elles sont faites pour être violées. Antouka, kòman sa la fini? Èske Iran pral reyaji? N ap swiv pou ou. Depi ta gen evolisyon, mèt poze w madanm. Se mwen k di w, se mwen k ap vide enfòmasyon sou ou. W ap aprann li sou chanèl sa. Mèsi paske w abòne ak Safe News Haiti, ki se zouti sa ke m met kanpe pou kenbe w enfòme sou sa k ap pase nan mond lan. E si w poko pran plezi pataje videyo nou sou rezo sosyo, mwen envite w fè sa. Men tou pa bliye, chak fwa ou kite yon like sou yon videyo nou, ayayay manman, ou fè kè m ap debòde ak lajwa. Mwen rele Wisly Jean, m renmen w anpil. M ap kwaze avèk ou pou yon lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti.